koze menn, ou konnen se atis rasta nou ye menn. Atis nou blòdè nou ye menn. Ou konnen menn, pa gen may patnè pa m, pa gen may. N a pral bat pou nou wè si n a brase yon patnè nan yon piti nan lari a menn. Ou konnen m pa renmen brase men pou m met gaz menn. Kenpòt sa nou jwenn la n ap brase yo. Ou mèt kwè nan mwen wi kòmandan. Ou mèt kwè nan mwen frè se chèf la, se nèg ki gen pawòl m ye wi. E granmoun m ye wi. Wè wè. Ou pa mare tout se ti parapli m. Se si gen lapli la, ale ye. Yo, m ba l ou, m ba l ou, m ba l ou. Wè la, depi w jwenn kenenpòt nèg la, nèg isi a renmen kenbe gwo telefòn nan men yo, bèl telefòn, kenenpòt nèg ou jwenn la yon telefòn, mande l fè yon apèl. Ijan. Pa gen cho. Depi nan zòrèy ou m pase pou yon tou mouton fwa. Pa gen cho kòm. Yo, Resan. Sa fèt la, Ros? Koze, an gen la. N ap woule, wi. Oh, m panse se te, mwen m salye w an kreyòl menn, paske m pa pale espayòl. M panse se yon dominiken, wi. Non, monchè, ayisyen m ye, wi. Sa k gen la? Ah, ou konnen, menn. Bon, ti gason sa yo, menn, toujou gen bon kè, wi. Oh, yon sèvis m t ap mande w, menn. M pa konn si w ap ka renmen, non, menn. Ah, bon gason ak gason m ye, menn. Sa pa pwoblèm, menn. Patnè pa m, silteplè, yon apèl ijan m te bezwen fè, wi, dò. Ah, sa pa pwoblèm, mwen, telefòn nan la. Ok, mèsi. E, silvouplè, e sou verrouillé, menn, ki kòd la menm? 42 98 02 61. Ok, pa gen pwoblèm non, pa gen cho non. Yeah. Oh my God! Gad yon erè m fè menn. Kèt mesye. M pat gen kontwòl sa non menn. Nèg yo pran telefòn nan menn. Kèt menn.